Dimanch swa, m soti nan yon gradyasyon a 9 è di swa nan Karibe. Epi pandan m ap sot nan gradyasyon an, epi gon yon mesye ki abite prèske menm kote avè m ki te nan gradyasyon an tou. Men li se yon mayestwo, kote l konn jwe mizik pou Michel Châteil. Epi l wè m kanpe m ap tann moto. Epi l di m, ou pral menm kote avè m, w ap tann moto. M pral depoze w. Epi vrèman m pran, li ban m woulib. M t ansanm ak 3 moun. 3 moun yo desann Kanapevè. Mwen menm pou l depoze m Ravin Pentad. E le moman pandan li antre nan riyèl Castrum, mwen menm ansanm avèk Michel Châteil, direktè kosmetoloji, epi yo t ap debake machin yo pou yo te mete enstriman yo anndan lekòl la. Epi le moman y ap debake machin yo konsa, epi gon machin k ap soti pa Lali, machin nan antre nan riyèl Castrum, li antre kote. Machin nan antre nan riyèl Castrum, li antre sou nou. Yo brake zam sou nou, 5 nèg desann a zam, yo pran m. Yo fouke m anndan machin nan, yo mete kagou nan tèt mwen. Lè yo met kagou nan tèt mwen, epi yo pran lòt mesye a ki t ansanm avè m nan, yo antre anndan machin yo a tou. Epi, nan dezyèm, nan riyèl Castrum, bandi yo antre, yo te wè limyè machin nan kanpe, yo jis antre nan riyèl la. Lè yo antre nan riyèl la, m te chita adwat, yo rale pòt machin nan, yo pran m, yo fouke m anndan machin pa yo a, epi yo bouche tèt mwen. Epi yo tonbe joure, yo di o dat m ap chèche nou. Yo pran lòt mesye ansanm avè m. Yo fè yon pakèt pakou avè nou, men nou pa konnen ki kote yo fè avè nou. Paske yo bouche je nou. M rele sè m, m ap viv avèk yon sè m. M pa ka jwenn sè m nan. M rele yon zanmi m ki rete toupre lakay li. Yo di, kiyès w ap rele la? Genlè e lapolis w ap rele. M di, non, e sè m m ap rele, men m pa janm di yo si m pa ka jwenn sè m nan. Yo di, fè vit non, e ou m ap tann. Epi m rele zanmi m nan, m di zanmi m nan, kot Anounoun? Di Anounoun yo kidnape m. Annik di sa, se yo rape telefòn nan nan men m. Epi lè yo rape telefòn nan nan men m, se kout zam k ap ban m nan tout figi m, nan tout tèt mwen. Aprè, chèf gang nan di yo pa fè m mechanste, pa bat mwen, pa fè m anyen. Yo tann lè chèf gang nan ale, yo limen dife anba pla pye m, yo limen dife nan pla men m. Epi, m te gen yon alonj nan tèt mwen, yo boule, yo met dife nan tèt mwen. Yo di yo pral boule m tou vivan. M tonbe kriye, m di pa boule m. Fanmi m pral pale, nou mèt ret tann li. Nou pa bezwen boule m. Epi, sè m nan vin rele, sè m nan ap negosye avè yo. Yo di sè m nan pou yo libere m, fò m gen 800 000 dola ameriken. Sè m nan rele anmwey. Sè m nan di, mezanmi, m ap pèdi sè m nan. Kote m pral jwenn 800 000 dola ameriken pou m pote? Sè m nan di, nou pa gen pèsòn. Chèf gang nan di l wi, se 800 dola ameriken ki pou libere m. Sè m nan di nou pa gen pèsòn, kiyès nou pral rele pou nou mande 800 000 dola ameriken? Sè m nan di depi m ap viv m poko janm kontwole kòb sa nan vi m. Yo di ebyen, lanmò a ou lajan sa w pi pito. Sè m nan di ebyen, kòm li nan men nou, n a fè sa n vle avè l. Men mwen menm m pa konn kote m pral jwenn 800 000 dola ameriken pou m pote pou nou. Epi yo di mesye a, sa w ye pou ti dam sa? Mesye a di li pa anyen mwen non, e jis yon woulib mwen t ap ba li. Yo di mesye a, ou gen lajan, lepè sa, ou gen lajan, m konn wè w sou tout YouTube, sou tout radyo m konn wè w. Epi le moman, y ap pale a mesye a, chak lè sè m nan ap rele, yo vle se yo k pou rele sou telefòn mwen. Yo mete kat sou telefòn mwen pou yo fè m pale avèk fanmi m. Pou yo fè w pale ak fanmi w, yo fè w met telefòn nan sou spikè pou yo tande ki deklarasyon fanmi w. Epi sè m nan di, kisa y ap fè w la? Yo bat ou, yo ba w manje? Yo ban m manje, yo benyen m, Men manje pa janm desann nan gòj mwen. Paske gen nan yo ki t ap matirize, men pa tout. Te gen nenpòt 15 a 20 nèg anndan, gen nenpòt de twa ki t ap matirize m, men se pa tout. Apa de sa, nan pale, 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 yo vin antann a 300 000 dola. Yo di oke, pa gen pwoblèm. Kounye a mesye a menm, yo mete an kontak avèk frè m nan, avèk sè m nan, pou yo pote kòb la ale. Mesye a gon moun li, mesye Dickens, ale l fè moun nan voye kòb la pou yo. Yè swa a 10 è di swa, yo pote kòb la, moun nan pote kòb la pou yo Kafou Ayewopò. Yo fouye moun nan, yo pran tout afè l, tout telefòn li, tout afè l. Epi yo pran kòb la, yo ale. A minwi, yo pa di nou si yo jwenn kòb la, yo jis vin met kagou nan tèt nou. Pou nou menm, nou panse lavi nou fini e tiye yo pral tiye nou. Lè yo met kagou nan tèt nou, yo mete nou nan menm machin yo a. Epi yon lòt bandi ap kondi machin Dickens lan. Epi yo di yo pral mete nou yon kote, kote nou pa konnen. Yo mete nou Matisan. Lè nou rive Matisan, yo di nou tann yo fin ale. Si nou retire kagou a nan tèt nou, y ap fizye nou. Yo di nou lè yo fin ale, n a retire kagou a. E vrèman vre, pou jiskaske nou vin la, nou pa janm konn kote nou ye a, ni kote nou pa ye. Tou senpleman, kagou nan tèt nou, nou pa janm konn si n anlè, si n atè. Epi lè nou rive Matisan, nou mande kote n ye la, yo di e Matisan konbyen nou ye wi. Epi mesye a mande enfòmasyon, enfòmasyon, pou nou ka sòti pou n vin tonbe Lali. Epi lè nou vin tonbe Lali, e pou le moman la, nou vin tonbe dezyèm riyèl Jeremi pou nou arive la.